Hello guys, jodi a nou vin pale w de Baky popilè. Kote tout moun konnen nan moman ke Baky fè entènèt la cho avèk yon tweet ke l te annik just poste, ke l mete entènèt la an boulvès. Kote l te fè yon tweet, li te di ke rap kreyòl pa gen mèt. Kote pawòl sa ta pral fè anpil pale anpil sou entènèt la, fanatik ap di sesi, fanatik ap di sela. Kote lòt atis tou pral reponn li, gon pakèt atis ki reponn. Kote bon menm Brital, kote Brital te just menm joure Baky engra, Baky just engra bagay sa yo. Steeve J Brown, pil moun ta pral di Baky yon pakèt pawòl, fanatik ap di Baky se nan konpa yo antre. Bon menm sèl sa m ka di nan bagay sa, so m pa pral antre twò fon pou m pa di m twò fanatik. Sèl sa m ka di ke Baky oze l. Baky oze l si l oze di yon bagay konsa. So menm pa pral antre pi fon nan bagay sa. Kote ankò apre sa, ke lè Baky wè sa, bon, Steve J Brown vin fon tweet ke l poze yon kesyon, li di, kesyon kounya la pou Baky ka poze, kiyès ki gen plis fanatik nan rap kreyòl? Kote san ezite, Baky Popilè reponn, m panse se Wendyy. So, pawòl sa ankò, ke just fon pakèt pale anpil. Gen pil fanatik k ap fè kòmantè, k ap di wi se Wendyy vre, sa ou fin pale, ou pale pou 7 an, sa k ap di se Onorab Fantom, sa k ap di se sesi, sa k ap di se la, sa k ap di se Barikad Crew, sa k ap di sesi. Bon, èske nou menm fanatik, èske nou panse sa Wendyy, sa Baky di a, èske nou panse sa Baky di a, se verite l ye? Èske se Wendyy tout bon ki gen plis fanatik nan rap kreyòl? Di m, èske se Wendyy ki gen plis?